Seibo, eh, vida men. Nou gen 3 gran plan nou pral wè la aprèmidi a. Nou te wè kominikasyon, nou te fè sa. Men nou pral wè egzèsis la anndan kominikasyon. Nou gen kominikasyon, kalfou kominikasyon, kalfou fèmen, sètadi fèmen kalfou, kafou travay. Ok? Sètadi kòman ke m kapab adrese m avèk kafou pou l ede m travay. Èske nou la? Kounye a la, nou pral wè kafou kominikasyon an, ki wòl li te jwe nan sistèm mawonaj la. E nou pral wè poukisa nou di kalfou li jwe wòl kominikasyon. Nou te bay li premyeman, nou te bay wòl kafou te jwe nan kesyon de kominikasyon an, nou te wè l sou gwoup la avèk de vokal ke nou te voye. Se konsa tou, se kalfou jwe wòl kominikasyon ansanm avèk mesyedam sosyete sekrè yo. Paske nan sistèm mawonaj la, depi makanda a, depi makanda nan kafou a, li fè lòt makanda konnen. Sètadi ou menm tou, nan kafou ki lakay ou a, nan kafou ki lakay ou a, ou ka fè kafou jwe yon wòl kominikasyon pou ou. Si yon malfektè, nou deja konnen sa li la, nou pa ka retire l, yon malfektè ta vin depoze yon bagay sou non w ki pou fè w mal, depi w gen kominikasyon ansanm avèk kalfou sa a, enben kafou ka kominike w sa nan sonj. W ap wè yo vin depoze yon bagay pou fè w mal nan kafou a. E gen de jan ou gen kontwòl kominikasyon nan kafou, menm si nan kenenpòt kalfou a moun nan depoze bagay la, ou sipoze konnen. La ankò, nou wè kalfou a ki jwe yon wòl kominikasyon. Èske nou la? Se sa k fè m pral di nou sa trè enpòtan aprèmidi a, gade. Ou wè tout foli ke ou genyen pou fè tab dantò, tab freda, achte koulin ogou, achte wonm ogou. Si w te gen tout foli sa a pou yon pratik, yon pratik lèmò, granparan w, li t ap pi bon. Paske mò yo toujou pi pre nou ke lwa yo. Se sa k fè nan kominikasyon an, lè w wè ou adrese kafou nan kominikasyon, ou mete 3 mò bò kot manman, 3 mò bò kot papa ki vin jwe wòl avadra a, li trè enpòtan. E ke nenpòt bagay ki ta fèt sou non w, se yon bagay mal li ye, ebyen, pa pouvwa kalfou, gran chemen, e ki konekte avèk kalfou simetyè, e lè l konekte avèk kalfou simetyè, simetyè li menm ki gen kontwòl avèk espri dè mò yo, dèske paran sa yo ki travèse a, li te gen yon rekòmandasyon ke li te fè avèk yo sou kalfou, nan kalfou kominikasyon an, ebyen menm si se devan bawon, kote yo t ale a, malfektè ta fè yon bagay mal sou mwen, men depi m dòmi, m ap wè sa. Paske, kit se kalfou gran chemen, kit se kalfou simetyè, ebyen, yo jwe sa ki rele wòl de kominikasyon. Se poutèt rezon m ap toujou ankouraje nou, fòk nou mete mò yo pre nou, mò parantal nou yo pre nou, e pa bliye, nou kapab fè sèvis lèmò nan mezi ke nou kapab. Kafe dous, kafe amè, chokola, kafe alèt, yon ti diri, yon ti mayi pistach bonbon, yon ti kola kleren tafya, ranje sou yon nap, li deja sèvis lèmò. M ka fè l sou yon gwo tab tou, li deja sèvis lèmò. Achte yon gato, li deja sèvis lèmò. Sètadi, sa ki genyen, se konnen kòman pou m entèpele mò a. Rele pou yo bat yon may moulen sou non mò parantal mwen, li bon. Yon diri, li bon, yon chodyè diri, li bon. Yon kafe ki koule sou non lèmò, li bon. Ebyen, toutotan ke nou mete mò yo pre nou, se toutotan nou genyen pouvwa pou nou kontwole espirityalite. Ebyen, la nou wè kote Kafou jwe wòl kominikasyon. Kafou jwe wòl kominikasyon. Nou pral wè kalfou, e kalfou fèmen. Sètadi, fèmen kalfou. Pa bliye senbòl kalfou a ki pa N ale nan egzèsis la, nou te deja wè l depi nan entwo fòmasyon an. Lè m pale de senbòl kafou, li sipoze genyen 4 pwent. E si l pa gen 4 pwent, li pa senbòl kalfou. Tande m byen wi. Si l pa gen 4 pwent, li pa yon kalfou. Ann al konte pwent yo. La m gen yonn, la m gen de, La m gen 3, la m gen 4. Depi m gen 4 pwent sa yo konsa, yon ba vètikal e yon ba orizontal kwaze, ebyen la mwen gen yon kalfou. Kounye a, si m ap pale de fèmen kalfou, pa vre? N ap pale de sa ki rele fèmen kalfou. Ebyen, nan fèmen kalfou a, gen yon fason ou kapab fèmen kalfou. La a, m ap ba nou kòm yon konesans, si e sèlman si yon moun ap pale de fèmen kalfou, nou gen yon nivo konesans pou nou ka konprann sa moun nan ap di a. Men fèmen kalfou, fèmen kalfou, se yon bagay, fèmen kalfou, se yon bagay ki plis adrese avèk moun ki gen konesans sou règleman kalfou. Men, se yon fòmasyon ke n ap pran sou kalfou, nou sipoze genyen sa ki rele konesans sou lwa kalfou yo. Pa vre? Ebyen, lè nou pral pale de sa ki rele fèmen kalfou. Pa egzanp, m ta genyen, m ta la. La a se kay mwen an. Ok? Nan pwent sa a, se pwent kalfou m lan.